ki deja, ki deja sou Bawouy Forester k ap boule. Sou Bawouy Forester. Egzakteman. Lakou a ki deja pran anpil dife la, e kay la ki sabote anpil avèk kout wòch, nèg yo te rive kraze baryè a, yo rantre, ebyen kounye a la machin nan ki ap pran anpil anpil dife la, e nan moman ke n ap pale la nan Thomas Saint Men yo pa piye kay la non? Non, non, yo pa piye, e tout sa ki yo jwenn, yo kraze yo devan kay la menm. Pa gen moun ki ale avèk anyen. Tout sa yo jwenn, yo tou kraze yo lage devan dife ki gen nan lakou a, kote machin sa k ap pran dife a. Sa vle di nan moman an, si yo antre anndan lakay André Michel, yo jwenn televizyon, yo kraze l devan an. Yo kraze tout sa ke yo jwenn nan lakou a. Sa di pa gon moun ki pran tas k al lakay yo. Alo? Pa gon moun ki pran tas k al lakay yo. Non, pa gen pèsòn ki sòti menm avèk yon tas menm pou al lakay yo. Tout sa yo jwenn, yo kraze yo devan paske yo estime ke se André Michel ki trayi yo. André Michel fè yo anpil tò, enben yo antre nan lakou a la, yo brile machin, yo kraze baryè yo, yo kraze tout sa yo jwenn nan lakou a la. Se sitiyasyon sa k ap evolye la nan Thomas. Teyas, ou pral pran ti deskripsyon pou peyi a. Alo Teyas. Alo? Wi, alo Teyas, fon deskripsyon pou fè, an nou fè n pale avèk moun yo, ba nou yon ti deskripsyon pou nou. Nan lakou a, se Thomas 37, ya wi. Alo Teyas, alo, se Thomas 37. Wi, Thomas 37. E ki koulè kay la? Ki koulè kay la? Alo, alo, mèt Morin. Wi. Ok, ann pale. Monchè, n ap frape solid, solid la, mèt Thomas. N ap frape ane a toujou rèd. La, ou wè jodi a la, nou menm nan Thomas la, nou revandike jiskobou. Depi entèl ki nan leta la, n ap pase lakay li menm. Alò, se, alò, Mèt Michel, si w pèmèt, e toujou nan menm linye kesyon pa l la, anfèt, etan done ke depi yè, aprè anons PM Ariel Henry an, donk, moun yo sanse bloke, tout wout ou konnen ki bloke yo, jodi an yo bloke. E moun sa yo ki nan lari an, konsèy ou t ap bay pouvwa a, pou l mete plis sekirite. Pèp lan twouve ke l nan an ensekirite, li bloke lari an, l fè peyi lòk depi yè a jodi an. Konsèy ou t ap bay pouvwa a, se bay pèp lan manje, moun yo grangou yo nan lari an. Konsèy ou t ap bay pouvwa a, se pèmèt ke timoun yo ka al lekòl, yo te oblije repòte dat lekòl lan paske sitiyasyon an konplike. E menm moun sa yo ki nan lari an Mèt André Michel, se yo menm ou te di yo barikad la se avni yo. Jodi an yo dèyè barikad la. Èske w ap toujou di yo barikad la se avni yo pou yo kanpe dèyè l, pou y achte ti diri yo ak ti pwa ak ti lwil yo, paske gaz lan pral monte, oubyen w ap mande yo pou yo rantre lakay yo trankilman pou y al dòmi? Bon, gen de bagay. Mwen pa yon demagòg. Scoop! Scoop! Menm jan avèk anpil lòt moun. Mwen pa yon demagòg, mwen pa yon blofè, mwen p ap kapab genyen yon minis anndan yon gouvènman, mwen siyen akò 11 septanm, epi pou m kontinye ap fè manifestasyon, ap fè mobilizasyon. M pa p fè sa. M pa nan nivo sa. Wi, men mizè pèp la plis ke. Non, non, mwen di w, mwen pa nan nivo sa. Sispann, ou sispann defansè pèp la jodi a. Men sa, m p ap ka di moun yo sa. M p ap ka di sa. M p ap ka, m p ap ka di, m p ap ka pran pòz m ap fè manifestasyon, m ap fè mobilizasyon epi m nan gouvènman. M pa ka bay pèp la manti. Men yo deja nan lari an, yo dèyè barikad la kounye an la. Èske l toujou avni yo? Men sa m ap di yo. Sa pou yo fè? Trè bèl kesyon. M ap di yo. Barikad la, ki sa l ye? Se yon mwayen dekspresyon. Ke y ap fè la. Se yon fòmil dekspresyon popilè. Lè w pa satisfè, ou pran barikad ou. Lè moun yo pa pale avèk ou, ou pran barikad ou. E se pa mwen menm ki envante barikad. Se pa Ayiti ki envante barikad. Nan mouvman me 68 yo an Frans, etidyan, inivèsitè, pwofesè, des hommes et des femmes de gauche, yo te itilize barikad la pou yo te fè opinyon yo pase, pou yo fè revandikasyon yo pase. Jodi a, mwen kwè ke moun ki nan lari yo, y ap tann tou gouvènman vin pale avèk yo. Y ap tann pou yo tande kisa gouvènman an pral di yo. Se sa k fè m di, fòk gouvènman an pale avèk popilasyon an. Paske, gen de moun k ap pwofite sitiyasyon an, kolè popilasyon an pou yo fè kapital politik yo. Mwen konprann sa. Gen de moun ki pa vle peye ladwann, k ap met kòb nan lari a pou eseye destabilize. M konprann sa. Men pèp ayisyen an se yon pèp ki granmoun. Popilasyon an granmoun. Yo pral tann kisa gouvènman an pral di aswè a oubyen demen, m pa konnen, e y ap konn sa pou yo fè. Paske Donk, ann atandan, yo mèt kanpe dèyè barikad yo. Monte yo pi wo. M ap di yon bagay byen, m ap di yon bagay byen. Monte yo pi wo, se sa, Mèt Michel. M ap di yon bagay byen, m ap di yon bagay byen. Popilasyon an otonòm. Popilasyon an granmoun, li konn sa pou l fè. Li konn sa pou l fè, li konn sa pou l fè. E fè m konfyans. E tout sa l ka fè, se pou l fè l. Pou l fè. Non, avan se te Jovenel Moïse respekte konstitisyon an, pou l fè Ariel pa monte gaz lan. Se sa, Mèt Michel. Tout sa popilasyon an ka fè, se pou l fè l, paske l granmoun. Men sa m di w. Popilasyon an pral tande diskou gouvènman an pral bay aswè a oubyen demen maten. Li pral tande diskou an. Li pral tande kisa gouvènman an pral di l sou kesyon gaz la. Li pral tann gouvènman an pral di l poukisa l vle monte gaz la oubyen poukisa l pa vle monte l. E an fonksyon de sa gouvènman ap di, l ap gen yon reyaksyon. L ap gen yon reyaksyon. E m si l ap konn kòman pou l reyaji. Popilasyon an pa pral kite moun e mennen l kote ou vle. Li gen, popilasyon an gen kolè pa l. Li gen de fristrasyon ki nòmal. Moun yo nan ensekirite, yo gon dola ameriken k ap monte, yo gen pri pwodui premyè nesesite k ap monte, yo chaje pwoblèm, y ap tann de repons. E gouvènman an gen pou l di disi aprè midi a, oubyen le pli vit posib, ki repons l ap pote. Dakò? Se sa kesyon an ye. Ok. Donk, men jou k ap vin la yo, Mèt Michel, yo p ap move anpil? Jou k pral vin la yo. Les prochains jours seront difficiles. Donk, fò moun yo achte ti pwa ak ti diri yo paske bagay ap konplike. Jou yo ap difisil. Les Move anpil, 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 anpil. Ou sonje ti bagay sa, Mèt Michel? Jou sa yo pral move anpil! Les prochains jours seront difficiles. La ou di l an fransè, Mèt Michel. An kreyòl ou te di l, Mèt Michel. M ka pale. E pale, n ap pale, amwen ke n ap fè yon lòt bagay, men m panse pale, n ap pale. Enben dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen menm, se mwen ki di sa m ap di. Pwochen jou yo pral difisil. Anpil. Pwochen jou yo pral difisil paske gouvènman an gen responsabilite sou lidèchip Premye Minis Ariel Henry pou l konvoke yon tab de dyalòg. Gouvènman gen responsabilite nan jou k ap vini yo pou l chèche konpwomi, chèche konsansis. Gouvènman gen responsabilite pou l monte yon konsèy elektoral. Gouvènman an gen responsabilite pou l mete sekirite nan peyi a, pou kreye kondisyon pou pèp la chwazi kiyès ki pou vin dirije l. Se klè, pral gen moun ki pa dakò, pral gen moun ki dakò, sitiyasyon an kapab pli difisil. E se konpreyansyon pa mwen. Men, laverite, se ke gouvènman an gen de responsabilite pou l asime. Mwen menm, sèl sa m kapab di ou, e popilasyon an konnen m se yon nèg ki trè onèt, m trè serye nan sans sa a, m trè koyeran. Ou pa ta ka mande, lè mwen te anfas Jovenel Moïse, jodi a, mwen nan yon lòt sitiyasyon pou se menm pawòl yo pou m ap pale. Pa okenn peyi dan lemonn, e fò n di popilasyon an sa, kit se an Frans, kit se Ozetazini, kit se o Kanada, ebyen, ou p ap wè yon moun ki nan pati demokrat jodi a, li gen menm diskou avèk pati repibliken. E bagay la pa fèt konsa. Alò, sèl diferans ki gen an Ayiti, se, alò, lòt bò an gen goch, gen dwat. Men nou menm an Ayiti, kòm nou dwat e gòch. Tande, tande, tande. Menm ou menm ki jounalis, menm ou menm ki jounalis, se pa menm diskou a ou genyen chak moman. An nou serye, an nou onèt. Donk, sa vle di, sa vle di, jodi an la, gaz lan dwe monte? Sa vle di kisa? Sa vle di ke gaz lan dwe monte epi pèp lan dwe rantre lakay li. M ap ba w pozisyon pa mwen. M ap ba w pozisyon pa mwen. Premye bagay mwen kwè ke gouvènman an gen responsabilite pou l pale avèk popilasyon an. Se pozisyon pa m. Fò yo pale avèk popilasyon an. E kèlkeswa desizyon ap gen pou yo pran, fò yo fè l nan konsètasyon, nan dyalòg avèk yon seri de patnè nan dyalòg avèk yon seri de sektè. E fò yo eksplike desizyon. Fò yo eksplike desizyon. Si yo di y ap retire sibvansyon, fòk yo di popilasyon an poukisa. Mwen di l deja, tout est dans la communication. Byen, mèsi anpil Mèt André Michel. Se vrè ke egzèsis lan te yon ti pe kòse e nou echanje nan respè youn pou lòt. Donk, mèsi paske ou te aksepte echanje ansanm avèk nou. Mèsi anpil, Val. Mèsi Kanpàn ki te poze kesyon. Mwen te byen kontan pale avèk nou. E fè m konfyans, mwen se yon nèg ki trè toleran. Lè mwen nan yon entèvyou avèk yon jounalis, sèl sa ki enpòtan pou mwen, se le respè. Men nou kapab poze nenpòt kesyon nou vle. Dakò? E m ap reponn mwen menm jan ke mwen dwe reponn. Sa pa deranje m ditou, paske m kwè ke nou chak nou gen yon responsabilite. Ou se yon jounalis, w ap fè yon emisyon, ou gen responsabilite pou fè popilasyon an konprann. E mwen menm, mwen se yon aktè politik, mwen gen responsabilite pou mwen eksplike pozisyon m. Mwen di l deja, e fòk anpil moun respekte sa, nou se yon gwoup politik ki koyeran. Nou gen yon minis nan gouvènman, nou asime l, nou pa bay pèp la manti. Gon bann moun ki nan gouvènman an an kachèt, yo pa vle asime l, y ap pale avèk Ariel Henry maten, midi, swa, yo pa janm vle dakò sa. E yo menm rantre nan lojik fè manifestasyon alòske yo gen minis nan gouvènman. Nou menm, nous avons choisi la transparence, nou pa bay pèp la manti. E pa paske yon sitiyasyon difisil pou w ap kache anba kabann pou w pa vle asime sa w ap fè. M ap fini pou m di, jodi a, e popilasyon an, l ap tann eksplikasyon gouvènman an pral bay. Paske Premye Minis Ariel Henry pale dimanch swa, li fè yon adrès a la nasyon, li fè yon diskou, men popilasyon an bezwen detay. E se responsabilite gouvènman an pou li pote detay bay popilasyon an, pou yo di kisa y ap fè, kisa yo p ap fè, paske popilasyon an bezwen konprann. E kèlkeswa desizyon ap pran, depi w montre pèp la se nan enterè l w ap pran l, ou montre popilasyon an enterè l nan desizyon an, m ba w garanti popilasyon an ap konprann. Mèsi anpil.